Que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées. Nou se frè w Louis Myler. Mwen ta vle pataje ansanm avèk nou nan kèlke segonn yon bagay ki se kòmansman. Kisa ki kòmansman? Yo di nan Jenèz, le chapitre premier la, yo deklare, Au commencement, ok, Dieu créa les cieux et la terre. Ok, se nan kòmansman ke Dye te kreye syèl la ak tè a. Kisa m vle di w pa la? Latè ki si gran konsa, latè ki gen de choz ki vrèman presye, ki vrèman enpòtan, e ki vrèman gen valè, ki vrèman efikas, Bondye fè li o kòmansman. Latè ki vrèman, ebyen, se mizanplas pou lòm te vini. Se avèk menm tè sa a ke Dye pran, li pral materyalize lòm. Donk, Bondye fè latè o kòmansman. Sa vle di tout sa w ap gade ki antoure w, ki byen bèl, ki vrèman joli, e dans le monde actuel, dans le monde n ap viv lan la, se te o kòmansman ke yo te fèt. Kisa sa aprann nou? Sa aprann nou ke nou ka kòmanse fè nenpòt bagay. Si ke ou ta gen yon pwojè, ou ta kòmanse yon biznis, ou ta kòmanse lavi kretyèn, ou ta kòmanse ale nan inivèsite, ou ta kòmanse fè yon bagay kèlkonk, se kouri fè l nan jou ou te panse l lan. Se kouri fè l le plus vite que possible. Poukisa? Paske il y a ce qu'on appelle le mystère du commencement. Donk, sa ke ou kòmanse a, se pi devan ou pral wè ki benefis ke li pral rapòte. Donk, pa neglije kòmanse, pa neglije mete men w nan pat la. E konsa, finalman ou pral sezi. Finalman ou pral di, waw, m pa t janm regrèt mwen te kòmanse. Se te konsèy sa ke mwen te vle pataje ansanm avèk ou. Pa janm kòmanse fè anyen. Kòmanse, epi w ap wè finalite a.